Byenveni sou chanèl la, jodi a mwen vini ansanm avè yon nouvo videyo. Trètman sa jodi a se avwàn ansanm avè kawòt. Mwen deja graje kawòt la, si w vle ou pa bezwen graje l, ou ka rache l ti piti, ti moso piti, apre sa ou mete l nan blendè ansanm avè avwàn nan. Lè w fin mete 2 engredyan sa yo, w ap mete dlo pou l ka byen blende. Apre sa nou deja wè kòman m fè l, yon bagay ki trè fasil, sèlman 2 engredyan n ap bezwen pou nou prepare trètman sa. Avwàn nan gen anpil pwoteyin k ap ede cheve a, l ap ba cheve w fòs. E kawòt la, se yon engredyan ki gen anpil vitamin, li gen vitamin A, vitamin C, vitamin E, e li gen vitamin B6. Vitamin sa yo ap ede cheve w anpil e l ap ede po tèt ou. Kawòt la bon anpil si w gen pèmanant nan tèt ou, met koulè. E si w gen cheve natirèl, li bon anpil. Se yon trètman ki bon pou tout klas cheve. E kawòt la tou se yon engredyan k ap ede w avè sikilasyon san nan tèt ou. Si w gen pwoblèm cheve w pa grandi dèyè tèt ou, lè w mete trètman sa a, w ap ba l ti masaj byen swa pou l ka penetre, pou l ka ede pou san an ka byen sikile nan tèt ou. E lè san an pa byen sikile, sa ap fè cheve w pa grandi byen. Lè mwen fin pase l la, nou wè kòman m fè l kounye a, mwen m ap vide l nan ti boutèy. Sa se yon opsyon si ou menm ou vle w ap fè l. Mwen fè l konsa pou aplikasyon an ka pi fasil lè m ap mete l nan tèt mwen, mwen mete l nan ti boutèy sa. Apre sa, m fè yon ti tou nan tèt ti boutèy la, lè m ap mete l, aplikasyon an ap pi fasil. Men ou menm si w vle, ou pa bezwen fè l konsa, ou kapab mete l konsa, ou pa vide l nan yon ti boutèy konsa. Sa se yon opsyon pa w. Nou wè kòman l rete, li byen pwès, li pa dlo paske m pa mete anpil dlo ladan lè m te blende l la. Kounye a nou pral wè kòman m fè aplikasyon an. Mwen mete l depi nan rasin cheve a. Nou wè kòman m fè l, mwen kòmanse depi nan rasin nan. Apre sa, m ap mete nan rasin nan pou rive nan pwent cheve a. Trètman sa, nou pa bezwen pè mete l nan rasin cheve nou, nan po tèt nou, paske se yon trètman ki pa gen lwil. E anvan m mete l, mwen te lave tèt mwen. Nou wè kòman m fè l, m mete l nan rasin avè nan pwent la. Yon bagay ki trè fasil, li pa anyen difisil pou nou fè. Trètman sa, nou p ap gen okenn pwoblèm avè l si nou gen pèmanant nan tèt nou, paske li pa gen grès ladan l, nou mèt fè aplikasyon an. E trètman sa bon anpil pou moun ki gen pèmanant. Paske lè w gen pèmanant, cheve a renmen sèk e l konn ap kase anpil. Cheve a pafwa li manke fòs. Ebyen trètman sa ap bon pou nou menm anpil si nou gen pèmanant nan tèt nou. E m ap di nou pa bliye abòne sou chanèl la, pataje l. Si nou gen moun ki gen pwoblèm cheve yo ap kase, cheve yo sèk, ou wè cheve a pa gen bèl aparans, lè w fin lave cheve a, ou wè cheve a pa parèt klere, cheve a pa bèl menm lè w mete pwodui ladan, ebyen m ap rekòmande nou trètman sa anpil. E pa bliye pataje videyo a pou lòt moun kapab wè l, si moun nan gen menm nesesite avè nou nan cheve pa l, pou moun nan kapab wè l tou. Pou moun nan kapab wè l epi l ka fè trètman an menm jan avè nou, menm jan nou menm nou fè l la, e menm jan mwen menm mwen fè l, nou wè kòman mwen menm m mete l nan tèt mwen. Se yon bagay ki trè fasil e se 2 engredyan sa yo nou kapab genyen lakay nou. Hello, byenveni sou yon nouvo videyo kote w pral fleri cheve w, pral fè cheve w bèl. Si cheve w sèk l ap kase, se la pou vin fleri cheve w, vin ba cheve w fòs, idrate cheve w, ok. Jodi a nou pral prepare yon trètman idratan ansanm avè lalwa avè yon trètman zaboka. Apre sa, yon losyon ansanm avè fèy gwayav avè yon moso kanèl. N ap bezwen ke fèy gwayav la pou nou kapab prepare losyon sa a. N ap bezwen 15 a 20. Si yo piti anpil, n ap bezwen 20. Men si yo gwo, nou ap bezwen 15 senpleman. N ap mete l bouyi nan yon lit dlo, ok? N ap mete l bouyi pou yon minit. Apre yon minit, n ap etenn dife a. Apre sa, n ap kite l frèt a tanperati anbyans. Losyon sa a, de sèl engredyen, fèy gwayav la, ansanm avè yon ti moso kanèl. Fèy gwav la li menm li gen vitamin B2, B6, B12 avè anpil lòt vitamin ankò k ap ede nou pou cheve nou pa kase. Ok. Apre sa nou pral pase kounye a pou nou kapab prepare trètman an. Sa se yon trètman zaboka komèsyal. Ou menm si w pa gen trètman zaboka komèsyal, ou kapab itilize yon zaboka. Si w pa gen zaboka, ou kapab itilize bannann mi, ou bannann ki byen mi, osinon ou kapab itilize avwàn. Engredyen sa yo se engredyen ki idrate cheve anpil. Si ou menm cheve w ap kase, cheve w sèk, mwen rekòmande w pou kapab itilize trètman sa. E si se premye fwa w ap gade chanèl la, pa neglije like paj la, apre sa abòne, aktive ti klòch notifikasyon pou lè nou fè yon videyo pou YouTube kapab voye l pou ou. E konsa tou, lè w like paj la, ou ede nou anpil pou YouTube kapab rekòmande videyo a pou lòt moun kapab gade l. W ap ede nou anpil pou chanèl ou ka grandi. N t ap remèsye w anpil pou nou ka pote plis lòt videyo, konsa pou nou ka vin avèk ti enfòmasyon, ti konsèy de kòman pou kapab grandi cheve w. Kounye la, m ap kale lalwa yon sèl bò. Apre sa, lè m kale l, m ap graje l ansanm avè yon kouto tab. Lè konsa, nou p ap bezwen blendè pou nou kapab blende, pou nou kapab blende l, ok? Sèl sa n ap bezwen, n ap graje l avèk kouto. Si w pa gen kèk kouto tab tou, ou kapab graje l ansanm avè yon graj. Lè w fini, w ap pase l nan ti twal ki fen. Trè fasil, ou pa bezwen blendè pou sa, nou pa gen konplikasyon. Sèlman 2 engredyan. E ou menm si w gen lwil ou kapab itilize lwil, mwen m pa itilize lwil. Men ou menm si w vle itilize lwil oliv oubyen lwil kokoye, lwil maskreti, yon lwil ou konn mete nan cheve w deja ki rete cheve w byen ou kapab itilize l. Lè fini lè w pase l nan ti twal fen sa l ap ede w pou pa gen pay ki rete nan cheve w ok. Paske si w pa pase l, lè w fin lave cheve w w ap wè l ap kite ti pay blanch e ti pay blanch la p ap parèt twò bèl nan tèt ou. Pase l apre sa peze l byen pou li ka soti tout jèl la. Apre sa lè tout jèl la fin soti, sèl pay la k rete lè sa w pral bat li ansanm avè trètman an. N ap mele l ansanm. Trètman sa w ap mete l nan tèt ou 30 a 45 minit, lè fini ou mete yon foum plastik nan tèt ou. Lè w fin pase tan ansanm avè l, w ap retire l, ou lave tèt ou, rense l byen. Apre sa ou mete rens nan tèt ou. Lè w fin mete rens, ou demele cheve w. Lè w fin demele cheve w, ou tounen w rense cheve w ankò. Apre sa ou pral pase pou aplike losyon an. W ap mete losyon an nan tout cheve w, nan tout po tèt ou. Ok, losyon sa li bon anpil pou moun ki gen cheve k ap kase. Pou moun k ap retire pèmanant ki nan tranzisyon, li bon anpil. E mwen te konn itilize l lè m te gen pèmanant nan tèt mwen, lè sa a lè m te t ap kòmanse fè cheve natirèl, li te ede m anpil, anpil, ok. Yon bagay ki trè fasil. Kounye a men fèy gwayav la, depi w wè l bouyi, koulè a chanje, w ap kouvri l, w ap kite l frèt a tanperati anbyans. Apre sa, lè l fin frèt, lè sa w ap koule l, rès ki rete w ap mete l nan frijidè pou lè w bezwen, si w bezwen wouze cheve w nan semèn nan, oubyen pou aprè lè w tounen lave tèt ou pou w kapab mete l nan tout cheve w, nan longè ni nan po tèt ou pou cheve w ka grandi, pou l ba l fòs, pou l pa kase. Kounye a mwen pase nan aplikasyon trètman an, m gentan fin lave cheve m, cheve m pwòp e konsa tou cheve m mouye. Mwen pral aplike l. Nou wè m pa separe cheve m, ou konn sa fè m pa separe l paske cheve a sèk, li rèd, mwen pa ka pase peny ladan konsa. Si m pase peny cheve m ap kase. Pandan m ap aplike l la, lè sa m ap trese yo, ok. Paske cheve a rèd, depi w wè cheve a rèd anpil, pa pase peny ladan, depi w pase peny l ap kase anpil. Cheve a rèd, li di e pou sa m fè trètman idratan sa, pou l kapab ede m fè cheve m molas pou cheve a ka swa. Paske vrèman vre, cheve a sèk anpil nan men m. Paske nou di, m prèske, depi ane a kòmanse, m prèske pa t fè trètman idratan, m pa t ba cheve m anpil trètman, kounye a cheve a vin yon cheve ki rèd anpil. Mwen pa kapab pase peny, pou sa m prepare trètman sa. Pou sa lè m prepare, m di fò m kapab pote l ban nou. Like paj la, ok? Orevwa, mwen swete nou bòn chans e byenveni sou chanèl la. Hello, byenveni sou yon nouvo videyo jodi a, ok? Nou pral prepare yon trètman idratan, yon eksfolyant idratan tou, paske li gen engredyan ki idratan pou nou kapab netwaye po tèt nou, retire kras, rès pwodui, konsa tou si nou gen kap nan tèt nou pou li kapab netwaye po tèt nou, ok? N ap itilize lalwa, kawòt, lwil oliv, lwil jiwòf ansanm avè àn etwale, ok? Si w pa konnen kòman pou prepare lwil sa, m ap kite link la pou ou nan deskripsyon an pou w kapab wè kòman mwen prepare l. Trè fasil. Mwen gentan fin kale Lalwa. E konsa tou m gentan rache kawòt la, kounye a mwen pral blende lalwa pou m fè l pi rapid e pi fasil. Men si ou menm ou vle pase l nan graj, ou kapab pase l nan graj, ou p ap gen okenn pwoblèm pou sa. Ok, kounye a m ap fin blende l, lè m fin blende l, m ap koule l. M ap divize lalwa an de pati, yon pati pou m fè trètman idratan, yon pati pou m fè eksfolyant pou nou kapab netwaye po tèt nou. Ok, se konsa n ap fè l. Apre sa, mwen pral blende kawòt la ansanm avè lalwa a. Mwen deja fin koule l. Li fin koule, nou pa twò wè l byen paske nou konnen lalwa a se yon jèl li ye, li klè e bòl la blan, ok. Kounye la, m ap mete yon pati nan kawòt la pou m blende l. Rès pati a, m ap kite l pou m kapab mete l nan sik la pou m kapab fè eksfolyant, ok. Apre sa, trètman sa l ap ede nou anpil si w gen cheve sèk, cheve ki maltrete, k ap kase, l ap idrate cheve w e konsa tou l ap pwoteje cheve w kont chalè, ok. Kawòt la ap idrate, l ap pwoteje l kont chalè, l ap mete anpil vitamin pou cheve a pa kase. Lalwa tou l ap idrate cheve a an pwofondè. E konsa tou lwil la ap nouri cheve a e l ap ba l fòs pou l kapab grandi. Konsa tou m ap di w si se premye fwa w vini sou chanèl la, abòne, like, pataje l. Lè sa a, YouTube ap rekòmande videyo a. E konsa tou m ap remèsye tout moun ki abòne ansanm avè chanèl la paske n ap sipòte m e n ap ede m anpil. Kounye la m ap ajoute lwil jiwòf la ansanm avè lwil ani an, ok. Si w pa konnen kòman pou w fè lwil sa, mwen kite yon link pou ou nan deskripsyon an pou w kapab al gade videyo a si w poko gade l. Apre sa, m ap mete yon ti kras lwil oliv. Lwil sa ap nouri cheve a pou cheve a pa kase. Lè nou fin prepare l, kounye a m ap mete l nan yon ti boutèy pou aplikasyon an kapab fè pi fasil. Paske nou wè trètman se yon trètman ki dlo li ye. Trètman sa, n ap mete l nan tèt ou lè nou fin lave tèt nou, nou fin retire chanpou nan tèt nou, n ap mete l nan tèt ou. W ap kite l fè 30 a 45 minit nan tèt ou ansanm avè yon plastik. Kounye a mwen pase pou m prepare eksfolyant an. M ap ajoute jèl lalwa a nan sik la. Kounye a lè m fin ajoute l, lè sa mwen pral mete yon ti kras lwil oliv pou l kapab nouri cheve a nan rasin nan, paske nou konnen nou pral netwaye l byen pou l pa sèk, pou l kapab idrate l. E konsa tou lalwa ap idrate cheve a, l ap idrate po tèt nou. Ni sik la tou, l ap idrate l anpil. Si w gen cheve sèk, ou pa bezwen panse ke kòm ou pral netwaye po tèt ou, li pral fè l sèk, non. Toule 3 engredyan sa yo se pou idrate e nouri. Kounye la, m ap ajoute yon kiyè chanpou nan eksfolyant. Eksfolyant sa w ap mete lè w fin ba tèt ou premye chanpou. Dezyèm chanpou a se ansanm avè l w ap ba l. Apre sa, w ap fè masaj nan tèt ou pou kapab retire kras. Apre sa, lè w fin rinse, w ap ajoute trètman. M ap di w mèsi anpil si w rive la. Jodi a nou pral prepare yon trètman idratan pou repare pwent cheve, pou idrate cheve pou moun ki gen cheve ki sèk, moun ki gen pèmanant, ki gen koulè. Pou nou prepare l, n ap bezwen senpman 4 engredyan. N ap itilize avwàn, n ap itilize lalwa, mwen deja kale l, n ap itilize lwil oliv. Pou nou prepare l trè fasil, n ap mete l nan yon blendè, n ap blende l, n ap ajoute premyeman lalwa. Nou konnen se li menm ki gen dlo, n ap ajoute l anvan, apre sa n ap ajoute avwàn nan apre sa, ok. Apre sa, m ap itilize yon ti ka dlo pou li kapab blende. Ou menm si w ap mete plis kantite lalwa, plis kantite avwàn, ou pa bezwen mete dlo, men mwen menm pou kantite ke m bezwen pou tèt mwen an, mwen oblije mete yon ti ka dlo pou li kapab blende. N ap blende l byen blende pou li ka byen fen, pou nou ka pase l apre nan yon ti twal fen. Ok, e konsa tou m ap di w si se premye fwa w vini sou chanèl la, abòne avè chanèl la, like videyo a. Lè w fè sa, YouTube ap rekòmande videyo a, e konsa tou w ap ede nou anpil pou fanmi an kapab grandi, ok. Lè nou fin blende l, lè sa, n ap mete l nan yon ti twal fen pou l ka pase byen, pou rès avwàn nan pa rete nan tèt nou, ok. Trètman sa bon anpil pou moun ki gen cheve sèk. Menm lè w gen pèmanant, ou kapab mete l nan tèt ou. W ap mete l nan tèt ou anvan w lave cheve w. Apre sa, w ap ba tèt ou chanpou, w ap mete trètman si w vle nòmalman. Apre sa, w ap mete rens demele cheve w nòmalman. Ok? E konsa tou pou moun ki gen koulè nan tèt yo, pafwa koulè a vin fè cheve yo sèk, cheve a kapab maltrete, ebyen, trètman sa bon anpil, avwàn nan ap idrate, e konsa tou lalwa ap repare. Lwil oliv la ap nouri anpil pou cheve a pa kase, si cheve a sèk, li pa gen elastisite, ebyen, se lwil la k ap nouri cheve a, se li menm k ap ede w konbat lè cheve a sèk konsa, ansanm avèk anpil idratasyon, ok. Apre sa, n ap byen pase l pou rès pa rete. Sa se katriyèm engredyan n ap itilize, sik. Sik la ap bon anpil pou li ka fè cheve a swa, si cheve a rèd, cheve a mal pou demele, l ap ede w anpil. Konsa tou, l ap idrate cheve a anpil. Sitou pou moun ki gen cheve ki sèk, ki pa kapab demele, ki rèd, l ap ede w anpil. N ap vire l pou tout sik la kapab fonn ladan, paske e pa yon eksfolyè n ap fè, se yon trètman n ap fè pou nou kapab idrate cheve nou. Trètman sa, lè n ap mete l nan tèt nou, nou pa bezwen mete l pou l touche po tèt nou. N ap mete l sèlman nan longè cheve nou, n ap kite l fè de 15 a 30 minit, n ap mete yon plastik nan tèt nou. Apre sa, lè nou fin fè sa, n ap lave tèt nou nòmal. Nou wè teksti a, ou menm si w bezwen pou teksti a ka pi pwès, ou kapab ajoute mwens dlo. Men mwen menm jan l ye a, mwen renmen l konsa, ok. E konsa tou m ap di nou tout moun ki gade videyo a, mèsi anpil, abòne, like, pataje, kòmante, mwen renmen nou anpil, bye bye. Hello, bonswa, bonjou, byenveni sou nouvo videyo sa. Si w poko abòne, abòne, like, pataje l, gentan fè sa pou lè w ap gade videyo a pou w pa retounen nan abòne, ok, pou w ka konsantre nan gade videyo a. Videyo sa n ap bezwen 4 engredyan senpleman pou nou kapab idrate cheve nou. Sa se yon idratasyon an pwofon, yon idratasyon bonm, ok, pou pwent cheve ki sèk. Si cheve w sèk, l ap kase, idratasyon sa l ap bon pou ou anpil. W ap itilize yon moso zaboka, yon bout bannann ansanm avèk yon moso lalwa. Nou p ap itilize dlo, m ap kale lalwa, apre sa, m ap ajoute nan blendè a pou m kapab blende tout engredyan sa yo ansanm. Lè w fin blende tout ansanm, lè sa w pral pase l nan yon ti twal fen pou li pa kite pay nan tèt ou, kite l byen blende nan blendè a. Ok, apre sa n ap pase l nan ti twal fen sa. Si w poko abòne, abòne. Lè w fè sa, YouTube ap rekòmande videyo a, e konsa tou w ap ede m anpil pou m ka vini ansanm avè lòt pi bèl videyo e pi bon trètman pou cheve nou kapab grandi. Ok, sa se yon ti resèt ki trè fasil, ou p ap bezwen anpil bagay pou prepare l. Se yon engredyan ou kapab gen lakay ou. Si w pa gen l tou, ou kapab jwenn li fasil achte. Apre sa, n ap ajoute yon kiyè lwil kokoye. Trètman sa ou kapab mete l chak semèn oubyen 2 fwa nan semèn si w lave tèt ou 2 fwa. Mete l nan tèt ou, w ap kite l fè de 15 a 30 minit, aprè w ap mete yon bone plastik, aprè lè tan an fin pase w ap lave cheve w nòmal, ok, bye bye. Byenveni sou nouvo videyo sa, ok, byenveni sou chanèl la, si se premye fwa w vini m ap di w abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, ok, lè w fè sa w ap ede nou anpil, like videyo a. Nan videyo jodi a nou pral prepare yon trètman pou moun ki gen cheve k ap kase, cheve ki sèk, cheve ki maltrete. Si w gen cheve ki gen pèmanant, ki gen koulè, ebyen m ap di w konsa gade videyo a. Paske trètman sa li bon anpil e mwen konn prepare l deja, engredyan sa yo ap ede w anpil si w gen cheve w ki sèk, ok. E konsa tou l ap ede w pou idrate cheve w an pwofon. Apre sa pou lè w fin ba cheve w chanpou pou cheve a pa maltrete, ok. N ap prepare yon prepou. Prepou a vle di se yon trètman w ap mete anvan ou lave cheve w. W ap prepare cheve w pou chanpou a. Lè konsa, chanpou a p ap maltrete cheve w e konsa tou cheve a p ap sèk, ok. Pa bliye abòne sou chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, ret gade videyo a jiska lafen pou w kapab prepare l tou byen ou menm konsa tou pou w ka fè aplikasyon an nan cheve w. Apre sa, kite yon kòmantè pou nou lè w fè sa. W ap ede nou anpil e konsa YouTube ap rekòmande videyo a. Premye engredyan n ap itilize, n ap itilize lalwa. Lè w fin koupe lalwa, w ap kite l dòmi nan dlo pou l ka jete tout dlo vè l genyen ladan, pou l pa grate w oubyen pou l pa pike w nan po lè w mete l nan tèt ou. Lalwa li bon pou l idrate cheve w, si w gen cheve ki sèk, ki maltrete, konsa tou l ap netwaye po tèt ou, si w gen kap, l ap ede w anpil. W ap graje l, apre sa w ap koule l pou l pa kite pay nan tèt ou. Ok, si ou menm ou gen pwoblèm kap ou kapab itilize l, konsa tou si w gen bò tèt kale, lalwa a bon anpil pou kapab itilize l. Ok, apre sa dezyèm engredyan n ap itilize a, n ap itilize 2 kiyè lwil zaboka. Lwil zaboka bon anpil pou l kapab nouri cheve w. Prepou sa, se yon prepou ki pou idrate cheve w, nouri cheve a. Lè konsa w ap prepare cheve a pou lè w fin lave cheve a, pou cheve a pa sèk, ok. W ap mete l anvan ou mete chanpou nan tèt ou. Trètman sa ou p ap gen okenn pwoblèm si l ta mete nan po tèt ou. Mwen m mete nan po tèt mwen tou paske lalwa a p ap fè w anyen. Konsa tou li p ap kite kras nan tèt ou lè w lave cheve w, cheve w ap byen pwòp konsa tou po tèt ou. M ap mete l nan tèt mwen nan tout longè cheve m, ok. Apre sa mwen gen yon ti très nan tèt mwen, mwen p ap detrese ti très la. M ap kite l konsa, m ap mete ple po a paske se yon likid li ye, cheve a ap mouye. Apre sa lè w mete l epi w byen konsantre pou pwent yo kapab idrate. Si w gen pwent ki sèk, ki ouvè, k ap kase, l ap ede w anpil, ok. E konsa tou m ap di w si w poko abòne sou chanèl la, abòne, like. Lè konsa ou ede nou anpil, YouTube ap rekòmande videyo a anpil. E konsa tou m ap di w si w poko gade videyo kòman pou kapab. Si w poko gade videyo kote ki di konsa remèd pou gen bò, si w gen bò tèt kale, m ap di w al gade. Si ou menm ou gen bò tèt kale pou alonj, pou grèf, pou penyen sere, l ap ede w anpil, ou kapab al gade l, ok. E konsa tou lalwa a bon pou sa, si w gen kote devan tèt ou ki kale, ou mete l nan devan kote ki kale yo, ok, l ap ede w anpil pou cheve yo kapab grandi. Apre sa, trètman sa w ap mete l nan tèt ou, w ap kite l fè de 15 a 20 minit. Apre sa, ou mete yon plastik nan tèt ou, apre ou lave cheve w nòmal, ok. Ou kapab itilize l chak fwa anvan ou lave cheve w. Si w gen cheve sèk, cheve ki maltrete, cheve k ap kase, ou bezwen pou cheve w pouse pi vit, ebyen l ap ede w anpil. E konsa tou l ap nouri, l ap idrate cheve w anpil, ok. Resèt sa se yon resèt ki bon anpil pou moun ki gen cheve sèk, pwent cheve ouvè k ap kase. L ap ede w anpil, oubyen si w gen cheve ki gen pèmanant ou kapab itilize l. Cheve ki gen koulè ou bezwen pou cheve w kapab idrate, ou kapab itilize trètman sa, paske l ap ede w anpil e konsa tou li bon pou ou. Ok, sèl sa n ap fè lè nou mete lalwa a nan dlo pou nou kite l dòmi nan dlo a pou lalwa a pa grate nou oubyen pou l pa kite pike nou nan po tèt nou oubyen nan men nou lè n ap mete l, ok. Pou sa, si w poko abòne, abòne, like videyo a, lè w fè sa w ap ede nou anpil. E konsa tou YouTube ap rekòmande videyo a. Pa bliye like videyo a, ok, like videyo a, mèsi anpil si w rive jiske la, bye bye. Byenveni sou nouvo videyo sa, ok. Mwen menm se Angelina Davilma. Si se premye fwa w vini sou chanèl la, abòne, like, e m ap di w chanèl sa. Si w bezwen pou cheve w grandi, pou l long, ok, cheve w pa grandi, ou gen bò tèt kale, byen, m ap di w byenveni, ok. Mwen pral moutre nou kòman mwen fè aplikasyon de lwil extra pousse pou cheve m kapab grandi, ok. Si w poko gade videyo grandi cheve bò tèt kale, ebyen m ap rekòmande w al gade videyo a pou w kapab wè kòman pou prepare lwil sa. Lwil sa bon pou moun ki gen devan tèt kale, pou alonj oubyen pou grèf, ok. Ou kapab prepare lwil sa. Al gad videyo a si ou menm ou poko konnen kòman pou prepare lwil sa. Lwil sa, m ap fè aplikasyon senpman nan rasin tèt mwen, ok, nan po tèt mwen, nan rasin cheve a. Paske lwil sa pa pou longè cheve, li gen anpil engredyan ladan ki cho, li gen jenjanm, li gen jiwòf, e konsa tou li gen lòt engredyan, li gen kafe, ebyen e pou sa. E pou sa n ap fè senpman pou rasin cheve nou, pou cheve nou pa kase, ok? Paske nou bezwen pou cheve nou grandi, cheve nou se nan po tèt nou l ap grandi. E konsa tou m ap di w si w poko abòne, abòne, like, pataje videyo a pou YouTube kapab rekòmande l. Lè w fè sa, w ap ede nou anpil pou nou kapab vin avèk pi bon resèt pou ou. E konsa tou m ap di w si ou menm ou gen cheve natirèl, ou gen cheve pèmanan, ebyen m ap di w byenveni sou chanèl la. paske w ap jwenn bon resèt pou kapab fè cheve w grandi, ok. Apre sa, ret gade videyo a pou nou wè kòman mwen menm mwen fè l. Se senpman nan rasin cheve a n ap mete lwil sa, pa lwil pou nou mete nan longè cheve nou. N ap mete l senpman nan rasin, n ap fè masaj nan tout po tèt nou. Lè nou fin mete l, apre sa w ap kite l nan cheve w de 15 a 1 èdtan. Apre nonb de tan sa, w ap lave cheve w nòmalman. E konsa tou, si w gen tan, si ou menm ou vle, ou kapab mete l depi nan aswè, nan demen si Dye vle, ou lave cheve w, ou p ap gen okenn pwoblèm. Sèl sa, lwil sa pa yon lwil pou kapab kite nan tèt ou, pa pou engredyan ke l genyen yo, ok? Engredyan an, apa de ke sant la, ou ka pa renmen sant la, paske nou konnen sant kafe a ap fò nan tèt ou, oubyen sant zonyon an. E pou sa ou dwa lave cheve w, apre sa engredyan yo kapab tou kase cheve w si w kite l pou plis tan. Lè w fin mete lwil sa tou, ou pa ka pran solèy, ok? Paske sonje se yon lwil li ye, lè w fin mete lwil sa ou pa ka al pran solèy ansanm avè l, l ap fè cheve yo sèk, yon lwil ki cho li ye. Lwil sa se pou kapab grandi cheve w, lè w fin mete l ou fè aplikasyon, ou kite l fè nonb de tan w ap fè a, apre sa w ap lave cheve w nòmalman ansanm avè chanpou pou kapab retire grès la nan tèt ou, pou kapab netwaye po tèt ou. Se konsa ke w ap fè aplikasyon an. Apre sa, konsa tou m ap di w konsa mèsi anpil si w rive jiske la, abòne, like videyo a, pataje. Lè w fè sa w ap ede nou anpil. Sonje lè w fin mete lwil sa epi w pase men nan po tèt ou, fè masaj, sitou kote w wè cheve a pa grandi, tankou bò dèyè tèt ou, nan mitan tèt ou pafwa. Nou konnen se la sa sikilasyon sangin nan pi difisil pou san byen mache nan tèt ou, ebyen la ou kapab ba l on bon ti masaj pou san ka mache nan tèt ou, ok, pou cheve a kapab grandi. Lè fini tou m ap di nou, si nou wè nou fè anpil trètman a cheve nou pa grandi, ebyen pa dekouraje. Sa vle di pa gon trètman moun kapab fè li bon pou yon moun, konsa tou pou yon lòt li pa bon, ok. Apre sa, lè w ap mete trètman nan tèt ou, tankou jenjanm, zonyon, pwav, engredyan sa yo pa bagay pou kite nan cheve w. Wi, l ap fè cheve a grandi, men se engredyan senpman w ap mete nan rasin nan, paske si w mete l nan longè, w kite l nan longè a, lè fini w al pran solèy, ou kite l fè 2, 3 jou oubyen yon semèn, ou p ap ka panse se grandi l ap fè l grandi. Engredyan sa yo se sèk l ap fè cheve a sèk. Menm lè w wè cheve a ap grandi, men cheve a ap kase. Pou ki rezon engredyan sa yo ap fè cheve a sèk tankou kafe? Ou pa konprann, li fè cheve a grandi men konsa tou l ap fè l sèk anpil. Pafwa tou moun yo konn fè resèt yo kapab di, oh mwen m pa konprann, m wè cheve m ap kase, yo di resèt sa se pou cheve grandi, ebyen non. Lè n ap gade videyo a nou dwa gade videyo a byen pou nou kapab wè kòman pou nou fè l, ok, oubyen tou Si w pa konnen kòman pou fè trètman an, gade videyo a. Paske pafwa nou nèke pran engredyan, apre sa nou pa menm konnen konbyen tan pou nou fè l nan tèt ou, si se pou kite l. Ebyen m ap di nou klas engredyan sa yo se kase l ap kase cheve nou. Nou pa dwa kite l nan cheve nou. Nou dwa fè yon aplikasyon pou yon nonm de tan, apre sa nou retire l. Byenveni sou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, yon resèt byen fasil. Senpman n ap bezwen 2 engredyan. Premye engredyan se lalwa oubyen aloe vera, jan w konnen li menm li rele a. Apre sa, n ap itilize l pou nou kapab prepare yon lwil pou moun ki gen cheve sèk, cheve maltrete, cheve k ap kase. Pou nou prepare lwil sa, sèl sa n ap fè, Anvan nou itilize lalwa a, yon nwit anvan, n ap mete l tranpe nan dlo pou l ka jete tout toksin li gen an pou li pa grate nou, ok, e konsa tou pou li pa fè nou alèji. Nou wè ke mwen rache l ti moso piti, ok. Sa se pou nou kapab ka itilize l avè sa nou pral fè a, ok. Kounyela mwen fin mete l nan chodyè a, mwen pral ajoute yon lwil, ok. Ou menm ou kapab itilize yon lwil ou renmen oubyen sa ou genyen, men sèl sa, itilize yon lwil ki lejè. Pou l kapab byen prepare lwil la, pa itilize lwil ki lou, tankou lwil maskriti, lwil sa p ap kapab fè l. Ou kapab itilize l, men se lè w fin prepare l, ou kapab ajoute l, ok. Lwil sa ou kapab fè beny de lwil ansanm avè l, ou kapab penyen, sele idratasyon pou timoun oubyen pou granmoun, tout moun kapab itilize l, depi ou pa alèji avè lalwa, ou pa alèji ansanm avè lwil oliv, ok. Nou wè kantite lwil ke mwen menm mwen ajoute pou nou kapab prepare ti resèt sa, ok. Sa se yon bon ti lwil kapilè pou kapab fè cheve w grandi, fè cheve w pouse. Si w gen cheve sèk, ou bezwen pou cheve w kapab byen nouri lè w fin lave l, ebyen m ap di w fè ti lwil sa. E konsa tou, si w poko abòne sou chanèl la, abòne, like, ede nou pataje videyo a. Kounye la, mwen mete l sou dife. Pa ba l dife ki wo pou l pa twò fri twò rapid, pou l pa pran twòp chalè, paske sa ap fè lwil la pèdi vitamin li e konsa tou lalwa ap pèdi tout pwopyete ke li genyen pou l kapab idrate fè cheve nou, pou l fè cheve nou dous. Ebyen, m ap di w ti lwil sa, si ou menm ou gen cheve ki sèk, ki maltrete, ou kapab itilize l, l ap fè cheve a swa, l ap fè l dous, e konsa tou lè sa, l ap pi manehable pou kapab penyen kenenpòt kwafi ke w bezwen penyen, ok. Si ou menm ou poko prepare ti lwil sa, m ap konseye w prepare l, menm lè w gen cheve ki natirèl, ou gen cheve ki gen pèmanant, ou kapab itilize l. Si w gen cheve ki gen pèmanant, ou kapab itilize l anvan. Ok, sa nou deja wè lwil la fin fri, nou wè kòman mwen fri l, mwen pa ba l gwo dife, ok, mwen koule l. Apre sa, mwen retire tout ma lalwa. Konsa tou m ap di w ma lalwa ou pa dwa jete l, ou kapab itilize l pou prepare yon lòt trètman, ok. Sa se kantite lwil ke mwen fè, ok. Sa se lwil pou m sele idratasyon, konsa tou m ka fè beny de lwil avè l, lè m ap penyen m mete l. Ou kapab itil jan ou vle nan cheve w, li p ap fè w anyen. Konsa tou ou ka mete yon ti omega 3, ou ka mete yon ti vitamin E, oubyen ou ka ajoute lòt lwil ladan ke ou renmen, ou ka mete yon ti lwil esansyèl, ok, pou li kapab ba l yon pi bon sant. Men sèl sa m ap di nou, lwil la pa gen move sant, sèl sant li genyen, li pa gen okenn move sant. E konsa tou lè nou penyen ansanm avè l, n ap wè li fè cheve a swa, cheve a p ap rèd nan. Si w poko abòne, fè sa silvouplè, w ap ede. Bonswa, bonjou tout moun, byenveni nan yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, nou pral prepare yon dlo diri pou nou kapab idrate, repare cheve nou. Si cheve w sèk, cheve w ap kase, cheve w ap maltrete, ebyen m ap di w ret gade videyo sa pou w kapab wè resèt dlo diri sa, ok. M ap itilize demi tas diri. Ou kapab itilize kenenpòt diri ki diri natirèl, ok. Premye bagay ke w ap fè, w ap lave diri a avè dlo. Mwen ap lave l, m ap ba l de dlo, sa depan kalite diri li ye a, ok. Gen diri li pa nesesè pou lave l, men nan ka pa m nan, m ap lave diri pa m nan. Lè m fin lave l, m ap mete l nan yon ti bokal, apre sa m ap ajoute 2 tas dlo. Oubyen kantite veso a kapab pran, ok, paske l kapab pran mwens oubyen pi plis, p ap gen okenn pwoblèm. Lè m fin fè sa, m ap bouche bokal la. Apre sa, bokal sa, pou m ka fè dlo diri fèmentasyon sa, m ap kite l bouche pou yon nonm de tan, pou pi piti yon jou oubyen 3 jou. Men si w kite l pou plis ke yon jou, ou kapab itilize l, men lè w pral itilize l, w ap wè l gen move sant. Ok, nan ka pa m nan, mwen te kite l fè 3 jou, lè m vin debouche l, li vin gen yon sant ki fò anpil, ok. Sa se sant fèmentasyon diri a, ok. Men ou menm si w pa vle pou l gen move sant, ou kapab mete yon po zoranj, yon po sitwon, oubyen ou kapab mete yon moso kanèl ladan pou sant la pa ogmante anpil. Se fason sa ke ou menm ou kapab fè l si w pa vle pou l gen move sant. Mwen m pa t mete okenn bagay ladan, ok. Kounyela nou wè sa se dlo a, ok. 3 jou fin pase, nou wè kòman dlo a ye aprè 3 jou, dlo a klè, yon dlo diri nòmalman. Aprè sa, n ap koule l nan yon paswa, n ap mete l nan yon veso pou nou kapab mete l nan cheve nou. W ap mete l nan cheve w anvan ou lave l pou yon mwens tan, ok. Pou pi piti, ou kapab kite l fè 15 minit. Aprè sa, ou mete yon sachè, men li pa nesesè, si w vle ou kapab kite l konsa, ok. Aprè lè w fin fè sa, w ap lave tèt ou nòmal, ou ba l chanpou, fè tout sa w konn fè nòmalman, ou p ap gen okenn pwoblèm, ok. Aprè sa, m ap ajoute l nan tèt mwen. Pou plis resèt, abòne, pataje, like, lè w fè sa w ap ede nou konsa. Bonswa, byenveni sou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, nou pral prepare yon trètman pwoteyin, yon trètman diri pou repare, pou idrate cheve nou. Si w gen cheve ki sèk, cheve ki maltrete, cheve k ap kase, cheve ki gen pèmanant, cheve ki gen koulè, enben m ap di w videyo sa a, ret gade l jiska lafen. M ap itilize yon tas diri, ok. Apre sa, m ap lave l byen lave pou m kapab retire si l gen mikwòb oubyen l gen lòt pwodui chimik pou m kapab retire yo ladan. Lè m fin lave l, m ap mete l bouyi nan yon lit dlo pou 15 minit oubyen pou lè diri a byen kwit, paske n ap kite pou diri a kapab byen kwit. Si aprè 15 minit li poko fin byen kwit jan w bezwen l lan, ou kapab kite l bouyi. Men lè w mete l bouyi, sonje pa moute dife a wo, mete ti dife a byen ba, ok, pou tout pwoteyin, mineral diri a genyen pou l pa pèdi yo. Aprè nonm de tan sa fin pase, kounye la mwen kite diri a frèt, ok. Mwen pa pran tout diri a, mwen pran senpman nan mitan an pou m kapab blende paske m ap itilize l pou yon sèl tèt, men ou menm si w gen anpil cheve oubyen ou itilize l pou 2 tèt, ou kapab blende tout e konsa tou ou ka sere rès la nan friz, li p ap gen anyen. Kounye la m ap blende diri sa, ok. Lè m fin blende l, m ap pase l nan yon ti twal fen pou li pa kite kras nan cheve m pou lè m fin lave cheve a pou li pa kite anyen ti pay. M ap di w konsa, trètman sa ap bon anpil pou moun ki gen cheve pèmanant, pou moun ki gen cheve koulè. E konsa tou, si w poko abòne sou chanèl la, m ap di w abòne, like, pataje videyo a, lè w fè sa w ap ede nou anpil. E konsa YouTube ap rekòmande videyo a pou ka gen plis moun ki kapab wè videyo a, ok. Apre sa, m ap di w konsa, trètman sa l ap ede w anpil, ok. Trètman diri sa li la pou l repare cheve, pou moun ki gen cheve ki fèb, cheve ki fen, cheve ki pa gen fòs, cheve k ap kase oubyen pou moun ki gen pwent cheve ki ouvè, ki sèk, l ap ede w repare cheve a anpil. Trètman sa w kapab itilize l youn oubyen de fwa nan yon mwa. Sa ap depan si w gen cheve ki gen fòt powosite, ou kapab itilize l de fwa nan mwa. Konsa tou, si w gen cheve ki gen pèmanant, cheve ki gen koulè, ou kapab itilize l de fwa nan mwa. Men si w gen yon cheve fèb powosite oubyen yon powosite demi nòmal, ou kapab itilize l yon sèl fwa nan mwa. Oubyen yon lòt fason ou kapab itilize l, sa ap depan jan cheve w reyaji lè w mete l. Konsa tou m ap di w, lè w mete trètman sa, si w wè cheve a rèd, ou pa bezwen sezi ni pè, se nòmal paske se yon trètman pwoteyin. E si w fè l menm jan ansanm avè m, ou pa mete yon lòt engredyan tankou bannann oubyen avwàn ki pou fè cheve a fon ti swa, li pa anyen, ok. Se yon trètman pwoteyin li ye, menm lè w wè cheve a rèd, li pa, se yon bagay ki nòmal li ye, se yon trètman pwoteyin li ye. E sa fè w ap wè cheve a, lè w ap pase l, w wè cheve a p ap twò molas nan men w, men li p ap fè anyen. Lè w fin lave cheve w, ou ba l chanpwen, ou mete rens, cheve a ap vin nòmal, ok. Trètman sa, lè w mete l nan tèt ou, w ap kite l fè pou pi piti 15 minit. Men nonm de tan w dwa kite l fè se inèdtan, apre sa w mete yon plastik oubyen yon bone plastik nan tèt ou pou nonm de tan sa w ap fè a. Lè w fini, w ap retire l nan tèt ou nòmalman. Ou kapab mete l anvan w lave cheve w avè chanpou, e konsa w kapab mete l apre chanpou, li p ap gen okenn anyen. Ou kapab itilize l jan w vle. Ok? Apre sa, m ap di w, si w poko abòne, abòne, lè w fè sa, w ap ede nou anpil. YouTube ap rekòmande videyo a, e konsa tou, m ap vin avè plis videyo pou ou menm pou kapab ba cheve w bon jan swen, ok? Sonje trètman sa, tout moun kapab itilize l, men w ap itilize l nan fason pa w, ok? Tankou trètman sa la, m ap mete l pou pitit mwen nan tèt li, mwen mete l anvan mwen lave cheve l, ok? Apre sa, kounye a, lè m fin mete l nan tèt li, mwen kite l fè inèdtan, mwen pral pase pou m kapab lave cheve a kòrèkteman. M ap di w mèsi anpil. Si w rive jiske la, se sèl sa m te vin avè l pou nou nan yon lòt pwochèn videyo. Bye.